Men sa m renmen nan Chili a. M sot vini a Delma, m pral lakay mwen. Ou wè mòn sa, ou wè gwo tonton mòn sa? Ou pral wè sa k pral pase avèk li la. Olye ke nou fè traktè koupe l, monte wout, tankou nou fè zòn pou mòn Preval. Men ni. Se sa k rele moun k ap konstwi peyi. A eskize mwen. M fè twòp djòlè pou Chili, men yo merite djòlè a. Gade pou wè. Men mòn nan wi. Ou wè li? Men. Uh oh. Men ni, yo fè m antre nan mòn nan. Men ni. Sa a se nan wout tankou sot Pòtoprens, sot Jakmèl m pral Pòtoprens kounye a. E pa tankou bagay Pòtoprens non. M sot Viña del Mar, mwen prale Santiago. Men. Zoom. M anndan mòn nan. Sa fè katriyèm tinèl nan Chili m montre nou. M ap fin kondi avè w anndan l pou w wè. Alò, fò m di nou tou, se pa, ou pa ka ap joure laboujwazi salòp non. Laboujwazi nan yon peyi pa fè wout. Se Leta ki fè wout. Men Leta tou pa ka fè wout lè w gen tout yon jenerasyon de jèn ki pa ka jwenn travay. Retounen ankò sou do Leta k pou kreye anviwònman pou genyen djòb ki fèt. Men tou, lè w genyen yon pèp ki refize peye taks, refize peye bil kouran, refize peye e sa l dwe, tout bagay se magouy. Of course, ankò n tounen sou do Leta. Se Leta k kreye anviwònman k pou fè magouy yo konsa. So, pa konsekan, lè sa kounye a Leta pa gen lajan, li oblije ap mande prete, li oblije ap mande Taiwan 150 milyon dola, silvouplè prete nou. Pandansetan, ti lajan sa, dyaspora voye l nan yon average de 2 jou ann Ayiti. Ou konprann mwen? Ya, nou fèt soti anndan mòn nan la kounye a. So, se pa laboujwazi ki kreye kalite bagay sa yo, se Leta ansanm avèk pèp li. Yeah. Bon, si m te ka montre w Chili, e malerezman, gade nan mòn nan dèyè a, w ap wè, ok, yes. Gade la pou wè. Ou wè tout bagay an blan ou wè dèyè a la, se tèt mòn Chili ki gen nèj sou li. Ban m wè si m te ka kanpe m montre w li. Tèt mòn Chili ki gen nèj. Ban m montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay, m ap montre w mòn sa m sot pase a. M ap montre w. Ok. Men. Ou wè mòn nan? Ay mòn sa m sot pase a la. Machin ap antre ladan yon bò, machin ap soti ladan yon bò. Men mòn nan. Men li. Konprann? Men peyi. Ou wè sa? Sa se nèj ki sou tèt mòn sa lòt bò a. Epi m renmen tande lè moun ayisyen ap di moun wi, Ayiti pa devlope se paske gen twòp mòn. Vrèman. Anyway. Ase djòlè pou Chili.